nan yon klas, lè yon pwofesè ap fè yon kou, w ap jwenn gen yon pati elèv k ap swiv, menm ke gen ladan yo ki p ap janm konprann, genyen se dòmi, genyen se desen, genyen se jwe game, genyen se pale, genyen se panse ak manje. Epi genyen se panno y ap gade, lè yo sot nan klas la, yo pot valiz yo devan pantalon yo. Jodi a m pase kay Tibou a, m tande yon vwazin di m y al nan lanmò andeyò. Tibou se sèl nèg pami nou la, lè l ap pati nou p ap janm konnen, se rete n ap rete n pa wè l. Sa ti manzè te di w yè pou manti l te ba w la? M p ap ret sou li, manzè panse l ka domine m. Li mèt kale zo an l tann sòs. Bòb, ann fè yon liv BD a nou de non. Ann non baz, n ap fè youn sou brakaj sòti Dickens. Ann fè yon liv panno pito non baz. Gade sosis mesye, m mande w padon wi frè m. Dènye fwa m t al eseye fè bagay sa, depi sou premye paj la, lè m bese tèt mwen m leve l m wè nwa e chòv. M pa bezwen pale w si m te kontinye. Ni mwen ni nou mesye konnen nou p ap janm fini yon liv. Fwa sa n ap resi fini l. Kiyès n ap fè bandi? Tibou ki pa la, li n ap fè bandi, n ap fè l trayi nou. Pa mete m ladan non, paske Bòb li menm, li pa janm pran yon kou nan liv la epi se li k ap pi fò. Bon Dickens ap fè desen tou. Epi aktè w ap ye matchè. Kòm li pa reyèl, nou mèt mete. Gade, ranje ban sa, mete dwa pou mwen tanpri. Mèt la, se de kou a n ap pale. Avanse ak kaye nou pou m wè. Yo, matchè, prete m yon kaye baz. Ak yon sèl m demache jodi a, Bòb. Ah, kot kaye w yo, Bòb? Salopri sa pa janm p ap vann kaye l yo non, Dickens. An, ou menm ou pral rete epi pandan y ap mete n deyò? Ann ale chòv! Michel, sa k pase menm? Apa m pase nan simityè a maten an, mwen wè mò m nan atè. Kijan mò w la atè a? Kijan mò a rele menm, Tibou? Kòman kijan mò a rele a, Michel? Ou pral fè apèl nan simityè a? Se pou m idantifye kiyès, Tibou? Gran matant mwen, wi. Michel, jere sa frè avan tonton m vin wè mò a atè a pou l pa pran m pou blofè a. Sinon m ap fè afè ak yon lòt funèb wi klik. Dayè m plen granmoun toujou ki pa sanble menm ret 2 jou pou yo viv. A monchè Tibou, bon se timoun zòn nan w ye, èske m ka mal jere w? Gade, pita la, m ap pase nan simityè a epi m avanse yon mò pou m foure granmoun nan. Kounye a Michel, menm katafal sèkèy la m pa wè non. A Tibou, ou fè pòz ou pa konn reyalite peyi Dayiti. Depi moun nan gentan antere, lè w retounen kot mò a nan simityè a, ou p ap jwenn menm kilòt sou li non. M pa bezwen pale w pou katafal sèkèy la. Bon se chans ou pa vin jwenn mò w la gwòs. Kounye a w ap pase m anba sou mwen Djega, depi w jere sa mwen, m pwomèt ou 2 mò wi, menm 3 menm, paske se kay doktè moun sa yo w ap mache. Pa gen pwoblèm pitit gason, poutèt sa, antèman w gratis tande. Ebyen se bè w vin fè sou tè a Michel, ou pral avan m raketè. A kilè w parèt lekòl sa la jodi a la Afa? Ah, dòmi twonpe m Wilbitch, epi ou pi mechan ou alò w pa leve m. Kote m ka swiv ou frè m? Ou menm ak Rama, nan zafè al lekòl sa nou se twòp. Imajine w Rama te lekòl maten epi l te nan kolèj la tou. Ou pa t ap vini menm? E pa sa monchè, bon m konprann sa fè yo. Menm ke w konprann, ou sipoze trase bon egzanp wi frè. Gad jan m ap viv ti vi pezib mwen, epi w vin kase kouy mwen. Sere bagay sa yo pou desandan w frè. Gad eta yon nèg mesye. Ak gen la mesye? Poze wi Lolo, e ou menm frè? Poze, mesye ap gon pwogram nan lekòl la vandredi n ap vini? Pa vire frè. M pap ka vini non baz, ou konnen m pa renmen bagay sa yo. Ah monchè Wilbitch, pa vin pran pòz babi zuzu w la. Ah pa fòse nèg la Lolo. Talè medam lise yo vyole l sou kont ou la, ou ka responsab vyolans frè. Ah ebyen ok, e ou menm Afa w ap vini? Lolo, m ap pull up sou ou vandredi o pti jou. Ap gen anpil medam kongreganis wi k ap pull up. M gen yon kouzin mwen k ap desann avèk yo. Fòk mwen ta tou fè yon ti boudon wi, fòk gen gwòg di wi baz. Bon m di w pral gen chawa, pral gen chawa monchè. Ebyen vandredi m ap pull up sou ou o pti jou. Pral gen chawa! Pisin pral ovan cheri.